Hello, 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 kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Bondye. Mwen te pwomèt nou ke mwen ap pote tab, kòman pou nou dekore tab pou manman nou, papa nou, frè, sè ki chè pou nou, mari nou, mennaj nou, madanm nou, paske moun nan ka al travay, epi lè l vini li jwenn nou fin fè manje, epi nou prepare bèl tab pou moun nan. Sa ap vrèman fè l plezi, paske se pa chak jou pou w ap chita manje jan ou abitye manje san kenn ti dekorasyon. Ok guys, mwen pwomèt nou sa, chak videyo mwen lage pou nou, mwen ap fè yon ti chante pou nou, paske bagay lanmou, bagay sa yo pa mache san chante, pou fè ti danse, tout bagay sa, ok. Ne t'en fais pas, même quand je dois partir, pendant mon absence, w ap toujou ret nan kè mwen. Et je ne vais pas te blesser, te quitter, je me sens abandonné lè w pa avè mwen, baby, peut pas dormir, peut pas sourire, en réfléchir, on peut pas pran plezi, car lè w pa la, se konsa ke mwen ye. E lè ou la, baby, je vais danser, je vais chanter, je vais fêter, oui, amusez-moi, car lè ou la, se konsa ke mwen ye. Mwen te di nou sa deja, guys, mwen pa gen bèl vwa, ok? Mwen pa konn chante tou. Paske si w poko viv moman sa, konnen w poko, ou fè erè. E anplis, pa bat pou w viv li. Lè w wè timoun, w ap byen manje, ou gen bon ti manje devan w, ou chita sou tab pou kò w chak tan, sa vrèman tris. Pou wè w pa gen kenn moun, ou pa gen yon zanmi, ou pa gen yon mari oubyen yon madanm ki la, ki pou chita sou menm tab avè w pou n ap manje, pou nou ap teke vè nou, pou n ap di sante. Sa depan de lang yo di l nan peyi w la, salud, I don't know. Se vrèman, vrèman yon bèl plezi. Men depi w wè w ap manje pou kont ou, ou pa gen moun. Men depi w wè w ap, ya, depi w wè w ap manje, ou pa gen moun ki pou manje ansanm avè w, ou mèt di, sensèman, ou mèt di sa, ou santi w vid, ou pa konble. Paske w ap manje pou kont ou, ou pa konn konbyen moun k ap soufri, e moun sa te ka chita bò kote w ap manje. Paske pou w ap manje pou kont ou, vant ou plen, epi lòt la menm ou panse mari w oubyen madanm ou nan travay nan lè sa, li p ap manje. Sa vrèman, vrèman ap fè w mal si w se yon moun ki gen kè sansib. Men gen moun tou, li mèt ap byen manje, menm si li konnen madanm ni mari l p ap manje lakay lan oubyen p ap manje nan travay lan kote li a, sa pa regade l. Men pa kont, lè w ap manje an fanmi, se vrèman, vrèman very nice, guys, ok? Mwen di nou sa, mwen pa konn chante deja, guys, mwen chante pou nou, vrèman, paske videyo sa yo pa mache san chante, san danse, paske yo merite plezi, ok? Mwen pwomèt nou, m ap toujou pote pou nou. E demen, si Dye ve, mwen pwomèt nou m ap pote chokola pou Sen Valanten pou nou, guys, ok? Mwah!